Gen de seri de moun, moun nan mouri deja wi, l ap fè tèt li pase pou moun ki vivan. Ou pa ka pase Bondye nan betiz tande. Nan Apokalips 3, vèsè 1, ki sa l di nou? Li di, Écris à l'ange de l'église de Sardes, Voici ce que dit celui qui a les sept esprits de Dieu et les sept étoiles. Je connais tes œuvres. Alléluia. Je connais tes œuvres. Je sais que tu passes pour être vivant et tu es mort. W ap pran pòz pou w pase pou moun ki vivan, men w se yon moun ki mouri. Mwen konn zèv ou. M konn zèv ou se fè tripotay. M konn zèv ou se antre bouch ou nan bagay ki pa gade w. M konn zèv ou, ou pase 5 mari deja, men dènye ki nan men w lan, li pa pou ou. M konn zèv ou se nan fanm a fanm w ap viv. M konn zèv ou se nan gason a gason w ap viv. M konn zèv ou se fè zewo tounen nèf. M konn zèv ou se fè ti granmoun yo pase mizè. Mwen konn zèv ou se al nan travay la, pran ti sik moun yo, e pran ti kafe moun yo, e pran sèvyèt moun yo, pran farin moun yo, vin lakay ou ansanm avè yo. Mwen konn zèv ou. Mwen konn zèv ou se yon ipokrit ke w ye. Mwen konn zèv ou, ou renmen sa k pa pou ou. Mwen konn zèv ou, ou pa renmen frè w, ou pa renmen sè w, ou ta renmen.